Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Qui es-tu ? Personne. An reyalite, nou tout vwale. Chak moun gen yon vwal lojisyèl ke yon moun depoze sou tèt ou. E se vwal sa k ap reponn nan plas ou chak fwa w gen pou reponn yon kesyon lè w poko dekouvri ki moun ou ye. Ki moun ou ye? Ki moun ou ye? Ou poko konn ki moun ou ye. Paske w avèg. Paske w ap gade mond lan ak je lòt moun. Ou gade tèt ou jan lòt moun ap gade w e w tounen imaj ki egzakteman nan tèt lòt moun nan. Lòt moun nan k ap di w ke ou p ap janm anyen. W aksepte viv ak vi pa moun nan. W aksepte viv yon vi nan labou, yon vi nan fatra. Kote fyète w la? E sa fè w bliye tou ki moun ou dwe ye, paske lavi w bare. Ou pa wè. Ou pa wè kòman w ap detwi tèt ou? Gade pou w wè. Kòman w ap fè tèt ou pase mizè, kòman w ap fè tèt ou mal. Ou pa wè. Men jou ou resi pèdi tout sa w genyen epi ou pran konsyans wout w ap fè a pa bon, lè sa a, w ap lonje dwèt ou sou moun. Debout et bats-toi, petit aveugle. Bagay. Li pa janm twò ta. Li pa janm twò ta pou w ta egziste. Li pa janm twò ta pou w vin moun ou dwe ye a, moun ou vle ye a. Li twò ta se yon mo ki pou kokobe w rete nan eta sa ou ye a. Wi, kèlkeswa lè l ye, kèlkeswa jan l ye, kèlkeswa jou l ye, desten w ka chanje. Li pa janm twò ta. Li lè pou nou reveye nou. Li pa two ta pou lavi nou chanje. Chanje lavi nou. Chanje lavi nou. Pawòl beni. Ki moun ou ye? Nan lakou Nouyòk, istwa pa m rantre lakay ou. Zanmi pa m, se Palmyre Séraphin ki ap patisipe ansanm avè w jodi a nan emisyon Istwa pa m. Pandémie, art, Dieu, chrétien, quel espoir? Se sou li mwen kanpe, se nan li m vle rete, se mwen konnen mizè mwen pase, nan Jezi m ap rete. Se sou li mwen kanpe, se nan li m vle rete. Se mwen konnen mizè mwen pase, nan Jezi m ap rete. Istwa pa m, Istwa pa m, se yon koneksyon ant karyè, biznis, vi, volisyon. E youn nan bagay pozitif ke m fè pandan kovid la la, konfinman an, se ke mwen patisipe nan sèvis legliz. Mwen chante lè samdi, lè dimanch, e se yon bagay ke mwen renmen fè anpil. Paske lè m ap chante nan sèvis legliz, mwen tounen yon predikatris. Donk, se yon wòl ki ekstrèmman diferan de lè mwen gen yon konsè oubyen lè ke mwen nan yon bankè. Ou konprann? Yon lòt bagay ke m fè, se ke mwen rele zanmi m yo, mwen chèche konn kijan yo ye. Sitou zanmi ke m gen lontan, ke m pa pale avè yo, zanmi ki rete lwen yo. Mwen gen yon seri de zanmi tou ki pèdi fanmi yo. Donk, mwen fè yon mwayen pou ke mwen rete an kominikasyon avèk yo osi souvan ke posib pou nou kapab fè si ke moral la anfòm. Donk, paske ou konnen lè w gen zanmi, ou sipòte yo, e yon moun pa kapab vrèman e pou kont li sou tè sa, e m panse ke konfinman an avèk e kovid la montre nou vrèman ke sosyalize nou e renmen youn lòt se yon bagay ki trè trè enpòtan. E yon lòt bagay ke m fè tou ki pozitif, se ke mwen ankouraje zanmi m yo lè yo soti pou yo mete mask yo. Donk mwen se se youn nan moun ke w ap toujou wè m ansanm avèk mask mwen lè ke mwen nan lari. E m kapab di ke san Bondye pa t ap gen Palmer Séraphin antan ke atis. E m sonje lè premye albòm mwen te soti, premye albòm nan vrèman pran 4 an pou ke li te rive nan moman d'explosion l pou ke tout moun te konn album nan. E m kapab di sa se paske Bondye te fè l. Sa se pa yon travay ke mwen menm mwen t ap ka fè. Paske apre ke m te fin fè album nan, mwen te depanse prèske 10,000 dola. M te twouve ke m pa t ap gen kòb ankò pou ke m te fè pwomosyon album nan. E tandis ke e Bondye li menm te deja kòmanse fè pwomosyon albòm nan pou mwen san ke mwen pat menm konn sa menm. Mwen gen Carl Foster Candio, Radio Aleluya ki ta pral ouvè, epi Carl te malad, li tonbe New York, epi li vin gen, m pa konn konbyen fwa ke m ap rakonte istwa sa. Li vin tonbe sou CD m nan, epi lè l retounen, radyo a ki ta pral ouvè, l kòmanse jwe l, epi apati de la, moun yo tande mizik yo, yo renmen mizik yo, epi m vin gen Se sou li mwen kanpe, ki vin yon tib e sou album nan. Donk tout bagay sa yo se de bagay ke mwen menm pèsonèlman mwen pa tap ka fè yo. M kapab di depi lè ke m kòmanse chante pwofesyonèlman, menm fason ke m te rankontre premye moun ki te mennen m nan studio a, nan fason ke m te rankontre l la, e se te yon fason mirakilez. E donk se tankou Bondye li menm li trase tout etap yo, tout wout ke m pral fè yo. Paske au fur et à mesure ke m ap pran yon seri de etap, yon seri de bagay ap fèt nan lavi m, yon seri de moun ke m ap rankontre, yon seri de pòt ki ap ouvè, e m reyalize ke Bondye vivan, Bondye reyèl. E pou le moman, m kapab di plan ke m gen, se premyèman e surviv konfinman. Epi apre sa, e mwen travay nan studio aktyèlman, m gen kèk mizik ke mwen ap anrejistre. E m kapab di ke m menm gen petèt twazyèm albòm mwen ki fin anrejistre. Se, bon, mizik yo, e travay de baz yo sanse fèt. E nou senpleman bezwen konfinman an fini, epi pou m kapab gen yon dat pou m konnen egzakteman ki lè ke m ap mete l deyò. Men avan tou, m panse ke m ap gen, m ap gen youn ou de single ke m ap mete deyò avan sa, e pami lèkèl m ap gen yon duo de surprise, e ke m panse ke tout moun ap renmen. E donk, se sa, m gen lòt ti pwojè ke m ap travay sou yo tou, tèl ke de pwojè de tranzisyon. M gen yon mizik ki te an anglè, e ki soti an anglè, eskize m, ki rele You Better Know What Time It Is, ki aktyèlman sou YouTube, ki te nan chart yo tou, ki jwe sou radyo e tou sa. Donk, se sa, anfèt, kòm pwojè. Epidemi an, m kapab di, e fè kanmenm enpak li. E m panse li gen enpak pozitif, li gen enpak ki negatif. E, men kanmenm m kapab di nan moman sa, bagay yo plis pozitif. Believe it or not, nan jan moun yo di an anglè a. E, donk, li rann mwen pi fò paske m panse se on ti moman ki ap pase, moman sa gen pou l fini. Gen bagay ki pi grav ki fèt sou tè a deja, ok? Donk, m panse ke nou tout ki la a, n ap arive konbat moman sa, n ap soti venkè o non de Jezi. Istwa pa m, Istwa pa m, se yon koneksyon ant karyè, biznis, vi, volisyon. Premye moman ki vrèman difisil ke mwen pase nan vi m, se te an 2016, kote ke mwen te vrèman malad. Se pa t yon bagay grav ke m te gen, paske lè yo te vin arive di m, paske m te gen yon pakèt malèz, sitou nan lestoma m, se tankou se yon arrêt du cœur ke m t ap fè tout tan. Donk, lè ke yo vin arive, paske tout tès ke m fè yo pa jwenn anyen, e lè ke yo te vin fè yon dènye tès e pou gade petèt, doktè a di m pral eseye yon lòt bagay epi pou l te wè e kisa ke m genyen. Donk, se te yon bakteri ke m te genyen, m pa konnen si se yon bagay ke m te manje. Li rive m tou aprè ke m te soti Ayiti. E, donk, doktè a di m genlè se kèk bagay ke m te manje, men bakteri a te rann mwen lavi enposib. Donk, nan ti tan ke m pa t konnen sa m te genyen an, se lanmò m te wè. M te wè lanmò devan m. E donk se te yon peryòd ki te trè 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 difisil pou mwen paske sa te pran yon bon ti tan avan doktè yo te vin deside fè tès pou bakteri an. Donk mwen, moman sa rapwoche m vrèman de Bondye. E ka petèt se paske m te wè lanmò anfas mwen. E donk m vin konprann poukisa gen yon seri de moun lè yo pral mouri, yo pi pre Bondye paske nan moman sa ke m te panse ke m te ka mouri a, li vin fè ke m vin ap lapriyè tout tan. E paske m vin reyalize ke m pa anyen vre. Ke m pa anyen, ke chè sa vrèman, kò sa ke w genyen an vrèman, li pa anyen. Ok? E paske m vin reyalize ke si gon bagay ke m pa gen kontwòl de li menm, se sante m e lavi m. M gen bagay ke m ka fè pou amelyore sante m. Men vrèman la sante se Bondye k bay sa. Ok? Lavi se Bondye k bay sa. Donk, moman sa te vin rapwoche m de Bondye, li vin fè m wè ke, m pa ka pase yon jounen san m pa pale ak Bondye. M pa ka, e m pa di ke m fè jounen ap lapriyè non, men kanmenm, depi m leve fò m pale avè l, avan m al dòmi fò m al pale avè l, nan mitan jounen an fò m al pale avè l. E dèfwa tou m ka annik fè yon ti kanpe tou piti. Yon bagay pase nan tèt mwen, m di a, m pale avèk Bondye tankou se yon se yon moun ki bò kote m tout tan ke mwen wè. E donk moman difisil sa pèmèt ke mwen te arive ekri mizik sou dezyèm albòm mwen ki Tube e li ka fè l. Ki kòmanse avèk Mwen te fin dekouraje, m pa t wè kote m pral pase. Men lè m sonje tout sa k rive m, eksperyans mwen ak Bondye, m pa ta sipoze doute, kè m pa sote paske, o sa twò piti pou l pa kab fè, o sa twò piti pou Bondye m lan, o li ka fè l, li konn fè l, ok. Donk, mizik sa vini a pati de eksperyans maladi m nan. Donk, m konnen ke m si gon moun ki ap koute m la, ki oubyen moun sa l malad li menm, oubyen l gon fanmi ki malad. Paske, toutotan ke m pa t pase nan moman sa, nan peryòd sa ke m te malad la, zye m pa t ap janm ouvè pou m konprann sa sa vle di lè yon moun malad, lè yon moun pa santi l byen, paske m pa t janm malad avan sa. E, donk, li vin ouvè zye m sou yon pakèt bagay. Li vin fè m reyalize tou ke gen moun ki fèt sou tè a, depi lè yo fèt, y ap soufri. Depi lè yo fèt, yo malad. Donk, sa vin ban m yon sansiblite lakay mwen kounye a pou ke non sèlman m gen plis pasyans, pou m aprann konprann moun plis, e pou m aprann bay lavi a tou plis valè, sante m plis valè. E a tout moun ki gen yon talan kèlkonk, lavi w se nan men Bondye l ye. Donk, fè Bondye konfyans avan, paske se li k bay talan an. Donk, piske se li k bay talan an, ou menm ou gon responsablite pou devlope talan an. Ok? E fò gon disiplin lakay ou, paske pou talan an ka devlope, li mande pou gen disiplin. Men, se Bondye k pral ouvè pòt yo pou ke talan an kapab ekspoze atravè lemond. Donk, se senpleman fè Bondye konfyans, e fè pati pa w lan, epi li menm l ap fè pati pa l la. Istwa pa m, istwa pa m, se yon koneksyon ant karyè, biznis, vi, polis.